fanm pa m li ye. Se fanm pa m li ye. Se fout fanm pa m li ye. Se fout fanm pa m li ye. Wi. Fanm pa m li ye. Fanm pa m li ye. Vous êtes sur Tropical DJ, Tropical DJ, Tropical DJ, Tropical DJ, Tropical DJ. Ouais, voilà, on est de retour avec Flav sur Tropical DJ, avec Bobby ak Cyril. Alors, Flav, nou konnen ke jodi an ke ou nan Gabel. Yes, sir. Ou pa tranble lè m di sa? Non. J'ai dit yes, sir, ak yon gwo vwa, bon, voilà. Alors, ou di Gabel pran w, pandan ke w t ap fè yon premye prestasyon w t ap fè avèk Knockout. Knockout AFU. E bon, pale nou de sa, an fèt. E ki apwòch nèg yo te fè w, e kisa ki te sedwi w, ki fè w t antre, ou te jwenn nèg yo nan Gabel, quoi. Monchè, fò m di w, lè n ap pèfòme avèk, se te Knockout avèk Harmonik, e lè sa Amos Michel te prezidan Kòbit Kreyòl, e nou di misye yo, fò mete djaz mwen an jwe, bagay sa, nou, premye fwa nou pral jwe vrèman. E lè n fin jwe, men, nou panse tout bagay anfòm, ou konnen, kè kontan, premye fwa sou stage, you know, n ap vole, nou gen piblik la avèk nou, paske Kòbit Kreyòl, ou di Kòbit Kreyòl, ou di Flav. The home team, the home team. Se home team. Yes. So tout sa n fè, menm lè n ap mal jwe, tout moun ap vole, ponpe, rele anmwe, paske, you know, that's the home team. So, brèf, apre n fin pèfòme, man, nou, you know, we stay, you know, chill, whatever. So then, you know, everybody go home and relax. So, 2, 3 days later, m jwenn yon call, bon, yon fi ki rele m, fi an di konsa, how you doing? I say, I'm fine. Oh, you know, I love you. You know, you sounded good, you know, last week when you performed at FAU, I was there and everything. I said, all right. I'm like, cool, thanks, I appreciate you. And apre sa, li di konsa, m gon kesyon pou ou, èske nou ka rankontre, if we can meet somewhere? I'm like, well, I don't even know who you are. She said, don't worry about it. You know, I'm like, nah, I'm good. Because m pa t konn moun nan vrèman. E apre 2 jou konsa, gen patnè yo rele Fanfan Epav la, misye vin rele, misye di yo, m se tèl nèg, tèl nèg, m nan tèl djaz, tèl djaz. E alepòk, Manny G, nèg ki te chante Koute Kè m nan, e Gabel lan, misye te gen prèske 1 an oubyen 6, 7, 8 mwa. Anpil kredi tou a son sa, paske se te yon bon son ki t ap mache, Wi, wi, egzakteman. E se te yon mega hit, se te premye fwa m tande vrèman Gabel. Se pandan m t al lakay Chaka e Toutou Evens, e misye kote rete nan 212 lan. 212. Club 212. Yes, sir. You already know. E nèg yo te ban m yon CD, apre sa m te renmen mizik la, men m pa t janm pote atansyon a nothing Gabel, vrèman. M panse Gabel te gentan gen nenpòt 2 zan, e yon bagay konsa. E kounya la, nèg yo di m yo, vini nan studio a, bagay sa, alepòk, se te Dano ki te maestro. E m al nan studio Gabel lan, e Dano ap jwe kèk ti bagay sou piano, m ap fè kèk ti flow, bagay sa. Nèg yo di, yo, ok, pa gen pwoblèm, yo, nou pa rayi w non, men vin nan repetisyon. E m desann Miami al nan repetisyon. Avan m t al nan Gabel vrèman tou, m te pale avèk Sanders. Sanders ki nan Harmonik kounye a, misye, paske Sanders te konn ap jwe avèk Gabel. Avan misye te al nan Harmonik, se te avèk Gabel Sanders te konn jwe. E mwen ak misye, nou te vrèman, vrèman cool. E m rele misye, m di, yo, men tèl bagay sa, m te still lekòl. E kounye a m di misye, men tèl bagay, men sa k fèt. Sa w panse, man? Misye di konsa, monchè, m p ap ba w manti, man, e m te jwe avèk nèg Gabel yo, nèg yo se nèg ki cool yo ye, nèg yo saj, nèg yo anfòm, man, nèg yo se nèg ki fun, nèg yo viv an frè, bagay sa yo. So, si w vle fè l, gaz kole, yo, m di w la, misye di, yo, man, I'm there to support you. M di, pa gen pwoblèm, ou konnen. M potko vrèman ekspoze avèk sitiyasyon sa, vrèman. E, men ou konnen, then I have to check, you know, with my then girlfriend, of course, she would say no. It was new. But, so apre sa, then, vrèman, men, lè n antre nan Gabel, m al nan repetisyon nèg yo, then plop, plop, men bagay la fèt byen vit, e nèg yo di, monchè, n apresye stil ou, n apresye sa w pote an. E m di, epi, sa pa gon semèn apre, nèg yo di, men, al nan tèl studio, e mizik ou se melodi, premye mizik ke n jwe an, e m pa t sipoze chante l, se Katalòg ki te sipoze chante l, paske se Kata ki te chantè prensipal lan, egzakteman, alepòk. Kounye a la, e lè n rantre, Katalòg sa fè m toujou, kòmsi very grateful. M toujou di misye sa nenpòt kote m pase, e misye, mizik la te bèl, men potko gen vwa pèsòn sou li, misye te ka chante l. Misye di Patrick Fab, manager an, yo, piti a vin nan game nan, misye poko gen anyen, misye poko janm rekòde anyen vrèman. E m te ka di w kòmsi nan standard, you know, e pwofesyonèl vrèman, e monchè, m panse l ap pi bon si nou fè misye chante mizik sa. E, but Kata toujou di l kounya la, si se kounya li pa t ap ban m chante mizik sa. Bon, m pral poze w yon kesyon, m pral poze w yon kesyon. Èske w panse ke ou fè tout sa w te dwe fè avèk chante sa, oubyen gen kèk bagay katalòg te ka fè ladan l ki t ap fè chante sa vin yon chante ki plis successful dans un sens? Monchè, e bon, nou, bon, now we trying to play God, I really don't know, to be honest with you. E m panse kòm sèl videyo ki gen 3 milyon view plus sou YouTube, e sèl videyo ayisyen vrèman gen tout view sa yo sou YouTube. E se premye mizik ke m chante tou, m te ka di w men, depi moun tande l, moun just anvayi l, moun yo renmen mizik lan. E man, it's like, everything happens for a reason. Si Kata chante l, you never know. E fò m di w, jan orijinal mizik lan te ye tou, e lè m al nan studio J Beatz lan, se pa, se, m vire anpil nan bagay, kwè bay, yo my baby, my baby, m ajoute sa, pi lòt ti pase ke m ajoute ladan. Ou met flavor pa w sou li. Exactement, paske lè nèg yo te voye l mwen, m wè l te bèl, trè, trè, trè bèl, lè m al kot misye, misye di, yo, ann metafò, fè sa w vle, bagay sa, m di gaz kole. So, petèt si misye Kata te chante l, li te gen dwa fè siksè, li gen dwa pa t fè siksè tou. Konsa tou m chante l, li te gen dwa pa t fè siksè, men chans pou nou, gras a nèg anlè an, e mizik lan eklate, men li eklate. Èske w pa panse chante sa se youn nan pi gwo hit Gabèl genyen kwa? Bon wi, bon, egzakteman, youn nan pi gwo hit, e fò m di w Gabèl gen Koute Kè m ki, e chans pou Gabèl tou, chak albòm djaz sa fè, djaz sa toujou gen hit. Bon, Koute Kè Mwen kwa, m kwè se se Manny G, men se avan, avan w. Wi, avan, egzakteman. Se sa ki te entwodui anpil fanatik avèk Gabèl. Premye albòm Gabèl, egzakteman. E m panse Gabèl toujou gen chans pou l fè yon seri de bèl mizik avèk trè bèl tèks e ki fè moun yo, ki ka fè moun yo kòmsi jwenn tèt yo nan mizik yo, man. So, men Ou se Melodi an, man, premye mizik mwen m di w ki eklate, man. So, m ap toujou grateful paske Katalòg te ban m chans sa, man. E se yon nèg, man, li ra vrèman, man. Paske alepòk tou, misye t ap eseye fè tèt li parèt tou. Ou konprann sa m vle di w la? Men li still ba w mizik la. Li still ban mwen paske li konnen se yon team li ye. Se Katalòg ki bay love. Misye ba w love. Non, non, alepòk, misye bay. Ok. Men èske vrèman w te atann ou avèk tout siksè sa, lè mizik la t ap sòti? Paske kèk fwa konn ap fè mizik sa, ou santi mizik la pral gon siksè. Èske w te atann ou avèk tout siksè sa? Non, pa ditou. Ou te gon ti sipriz, ou di, waw, m pa t kwè mizik la t ap mache jan l mache a la. Monchè Will, pou m ba w laverite, m pa t vrèman konn what to expect, paske ou konnen se premye fwa m ap m jwenn mwen nan sitiyasyon sa. Ou konprann sa m vle di w la? Ou konnen kounye a la, si m ap fè yon mizik, m ap ekri yon mizik oubyen m ap chante yon mizik, m di kèt, a, sa pral mache, sa ka fè bri. Menm jan lè m t ap fè Fanm sa mare w la, m di kèt, mizik sa, men, ou wè sa, sa gen pou l mache kanmenm. Men alepòk, men, m te jis kontan kòmsi pou m gon mizik deyò. Paske nou, lontan m konn al nan ti klòb, zouk night, bagay sa yo, men, kòmsi ou wè moun ap danse, m di, kèt, man, that would have been nice si m gon mizik mwen k ap mache nan klòb tou, bagay sa yo, men m pa t janm panse l t ap fè efè sa. E de tout fason, man, li fè l, man, li fè l, e m p ap ba w manti, man, I'm very happy and very blessed and every day, man, I don't take it for granted. E sa k fè w wè, man, e m toujou fè tout sa m kapab, tout mwayen posib, man, e nan pa nenpòt sikonstans, nenpòt sa li ye a pou m ede yon lòt jèn atis, man. So, e m panse, man, I'm paying it forward now, paske Katalòg te ban mwen l, so mwen menm m oblije gad si m ka fè yon lòt jèn atis menm jan w wè m fè kolaborasyon avèk PJ, avèk lòt se sa ki fè w fè tout kolaborasyon sa, se kesyon sa m pral poze w, paske w fè anpil kolabo, èske se youn nan rezon ki fè? Moun yo rele m kolabo king, I'll take it, I'll take it. Bon, èske se yon bòn choz oubyen kwa? Monchè fò m di w man, e wi, Paske jan m fè l lan, m pa fè l kòmsi pou l pou l twòp, pou moun yo kòmanse di kèt man, ok, m fatige ak bagay sa yo. M eseye fè l e nan espas kote Gabèl, either Gabèl pa gen albòm, oubyen nou bezwen yon bagay kòmsi yon lòt hype. E se sa k fè w wè man, pou m di w laverite, e mwen fè plizyè mizik, ou wè, kounya Gabèl, avantaj Gabèl gen sou anpil djaz mentnan, e ke l'on veut ou pas, sè ke Gabèl popilè nan plizyè tandans. Menm lè se Flav ki fè rap kreyòl wi, men lè Gabèl al yon kote, men ou gen pou jwenn brèdjenn yo ki vini, nèg lari yo ki vini, ou gen pou jwenn ti medam yo ki vini, ou gen pou jwenn tout moun nèt paske akoz de mizik ou wè fòk mwen ale an, e m te fè l avèk PJ alepòk pèsòn pa t konn kiyès ki PJ, ni rap kreyòl la pa t konn kiyès ki te Flav non tou, yo te konn tande mizik ou se melodi an, men yo pa t vrèman konn kiyès li ye. M panse men depi w fè l Kòmsi ou pa fè l twòp, li yon bagay ki ka, li vrèman, m te ka di w se yon avantaj li ye. Because people not only will get to listen to you in a different way, they will see you as well. Like kòmsi yo, man, pa t konn misye te ka fè sa sou rap kreyòl lan. Paske menm jiskaprezan, man, tout atis ap di yo, man, ou se youn nan ra mizisyen ki fè hit, ni nan rap kreyòl, ni nan konpa. Ok. So, I think it's a good thing based on how you actually Mwen kwè ou swiv Konpa Magazine, kwa. Bon, dèfwa wi, dèfwa wi, dèfwa wi, dèfwa, yeah, dèfwa si w konnen. Bon, tou resaman gen yon atik ki afiche sou Konpa Magazine kote Patrick Konpa Magazine poze manager yon kesyon, èske l pou ou kont Katalòg avèk Flav k ap fè featuring oubyen kolabo, e bon, ki pa gen rapò avèk Gabèl. E misye reponn, ke fokis lan ta dwe sou djaz lan. Èske sa pral afekte Bon, Bobby, petèt, m pa konnen se ou pa trè vin li ba la byen non, apa. Misye, m panse l di solo album. Wi, solo, bon, solo album, bon, vwala. Bon, non, definitivman, m pa panse mentnan fokis lan ta dwe sou solo album. Mwen, m pa panse l tou. E mwen, m toujou di sa, m ap fè yon grenn solo album avan m retire nan biznis lan, and then m pa bezwen fè anyen ankò. E, brèf, sa misye pale an, sa misye di se sa l ye, man. Priyorite an se Gabèl li ye, se priyorite an se Gabèl li ye. E sa k fè w wè, man, anpil moun toujou ap di, yo, man, se si w te nan sa, ou t ap nan sa, ou t ap bay. M di, you know what? E mistake anpil jèn atis fè, man, depi yo wè kòmsi moun kòmanse renmen yo, tèt yo anfle, tèt yo kòmanse vin gwo, yo di, you know what, m pral fè afè pa m, m pral fè djaz pa m, se mwen ki djaz la, se mwen moun yo renmen an. The second ou pa nan djaz ankò, ou p ap gen menm exposure. Ou konprann sa m vle di w la? So therefore, you have to be smart about it, man. So, e sa Patrick di an, se sa li ye egzakteman. Katalòg pa. Se ki Patrick? Lè de ki Patrick? Gen de Patrick Fab, Patrick Fab, Patrick Fab, manager a. E fò m di w, Katalòg pa gen enterè vrèman pou l al fè album solo. Flev pa gen enterè vrèman pou m al fè album solo. Ti Pachou pa gen enterè sa ditou. Èske w panse sa vrèman t ap gen yon efè negatif sou Gabèl ou non? Bon, m pa di negatif non, men m panse Gabèl gen travay kòmsi m te ka di w, Gabèl gen anpil travay kòmsi pou l fè sou sa l gentan fè deja yo. E m panse si w al fè yon album solo kounya la, dayè yo konnen Gabèl chak ane l lage yon album, chak 2 zan l lage yon album. Imajine w kounya la Katalòg al fè yon album solo, fokis lan pral soti sou djaz lan. E se djaz lan ki priyorite an. Menm lè m ap fè yon bagay solo tou, mesye yo toujou okouran, men avan m lage yon bagay m fè yo tande l. Ok, kesyon Flev, kesyon. Èske w panse prèske tout manm ki te nan Kassav yo te gen des albums solo? Tout manm kiyès? Nan Kassav, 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 Zouk Machine. Wi, majorite nan mesye yo te gen album solo. Majorite nan yo fè album. Men sa pa t anpeche Kassav fè furè. Men fò m di w, egzakteman, men avan yo te fè l tou, Kassav te gentan eklate nan yon nivo entènasyonal. Nèg yo ap sold out Zenith, nèg yo ap sold out tout kote yo pase, e stadium, tout kote nèt. Men kounya la, men m pa di li l ap deranje Gabèl non. Men nou menm nou vle mete fokis lan sou Gabèl menn. Sou Gabèl, se djaz lan ki mete Flev kote li an, djaz la ki fè yo konn Katalòg, fè yo konn Pachou. E ann travay djaz lan. Ou wè sa m vle di w lan? E se si ke aprè albòm sa nou pral lage la, e aprè albòm sa kounya la, se si ke m panse Kata gen ti bagay li ap travay, m ap travay afè pa m, Pachou ap travay afè pa nou. Men priyorite an se Gabèl li ye menn. Depi w wè, depi l ap travay Gabèl lan, tout bagay yo ap al flow. Everything is gonna flow. When you rush things, that's when you, se lè sa ou pran pi gwo so, man. So, we're not in a rush, man. Nou se yon jèn djaz, n ap jis fonksyone, n ap travay pou n kenbe status nou as one of the top bands. Nou pral pale de kèk featuring ke w fè byento aprè la poz. Et voilà, vous êtes sur Tropical DJ, vous écoutez Bobby XL. Coucou, c'est Stevie Mailly et j'envoie réel big up à Tropical DJ. Ou konnen m damou, se pa de soufri w ap fè m soufri. Depi nou renmen, se nan je zekwi m ap pwomennen.